Coucou mes amours, coucou coucou mes chéris d'amour, bienvenue sou chanèl sa. Jodi an nou tounen back ak yon nouvo videyo pou ou kote nou pral pale ou 3 fason ou ka wè si mennaj ou or mari w ap ba w manti. Ret branche! Avan nou di w 3 fason sa yo ke ou ka wè si mennaj ou or mari w ap ba w manti ou pa, n ap di w abòne avèk chanèl lan, like, comment, pataje. Nan fason lè nou lage yon videyo pou ka premye moun ki wè videyo an. Nou kreye chanèl sa se pou nou ede w jere vi santimantal ou, vi pwofesyonèl ou. Pandan n ap ede w jere vi santimantal pa w, w ap ede nou jere vi santimantal nou tou, ni vi pwofesyonèl nou tou. Premye fason ou ka wè si mari w ou mennaj ou ap ba w manti ou pa, se lè li ba w 2 repons diferan. Men kòman li ka ba ou 2 repons diferan. Pa egzanp, si mari w ou mennaj ou konn antre lakay chak 4 è, ou wè li vini a 6 è. Li konnen ou pral poze l kesyon e ou menm ou gentan prepare kesyon pou poze l. Lè l vini, ou di, cheri, kòman ou fè antre a lè sa? Li di w, a cheri, te gen trafik, cheri, te gen sesi sela. Ok, ou pran l, ou pran repons lan, ou just sere l nan tèt ou. An demen, ou repoze l menm kesyon an ou ou poze l kesyon sa alanvè. Ou di, cheri, a kilè w ap rantre jodi an? Si l di w a 4 è wi travay lan lage, la ou pran l, ou gentan wè se manti li t ap ba ou. Pa kont, gen nèg depi l te di w yon bagay, menm si 3 zan pase, 6 mwa pase, l ap toujou di w menm bagay lan. Gen nèg ki pa janm bliye yon manti yo te ba ou, y ap toujou ba ou l. Yon sèl fason ou ka dekouvri nèg sa, se lè ou sou kabann avè l. Gen nèg ou pa ka poze yo kesyon san ou pa wenk yo. Gen nèg, yon sèl fason pou w fè l depale, se lè ou ba l yon bon touche, kole sere. Se sèl fason sa pou jwenn verite nan men nèg la. Ò, si ou wè konjwen w lan, ou poze l kesyon, li reponn ou dirèkteman, 2, 3 jou pase l toujou ba w menm rezilta, se verite l ap ba ou, pa twò poze l kesyon. Gen nèg ki dirèk. Dezyèm fason ou ka wè si mennaj w ò mari w ap ba w manti, se lè ou poze l yon kesyon, ou wè li pran anpil tan pou l reponn ou, ò l ap reflechi epi li pa ka jwenn yon repons ki konvenab a repons pou l ba ou an. Kòman li pa ka jwenn yon repons pou l ba ou? Pa egzanp, si ou di, cheri, lè w sot travay lan, ki kote w te pase? Li di, ki kote m te pase? Poukisa w poze m kesyon sa a? Kòman w fè ap poze m tout kesyon sa yo? Ou pa bezwen ride m cheri, ou sou manti. Tout kesyon l ap poze w yo, se pou ou ka ba l yon ti tan pou l chwazi yon repons pou l ba ou. Men kòman konjwen nou yo reflechi. An, e, kisa ankò? Sa w di ankò? Poukisa? Twazyèm fason ou ka dekouvri si mennaj ou ò mari w ap ba w manti ou pa. Se lè ou poze l yon kesyon, l ap chèche yon eskiz pou l ba ou, swadizan li pran pòz li fache pase w. Kòman konjwen nou yo konn fache? Pa egzanp, si yo te antre, yo fè anpil tan deyò, Lè yo vini, yo gentan fache de karaktè yo chanje, tout yo menm chanje. E sou menm ranse, y ap pase w a lenfinitif. Yo konn pran pretèks de yon bagay ki te pase lontan lontan. Yo konn di, o poukisa w te fè m tèl bagay, poukisa w te pale a tèl moun. E bagay sa te gentan rezoud antre nou de an. Yo fè w sonje yon lè ou te fè yo yon mal. Li pa bon konsa. Gen nèg, depi li fè w yon bagay ki mal, li konnen ke ou pral poze l kesyon, li montre w ke li fache. Li pa pale avè w yon fason pou w pa poze l kesyon. Depi w wè mari w or mennaj ou antre nan kay lan, san w pa t gen anyen avè l oparavan, li rantre fache, konnen ke ti cheri ou sou manti. Gen moun ki pa dakò si yo fè yon bagay ki mal pou w poze yo kesyon. Yon moun konsa se moun ki toujou ap viv sou manti. Si w te kontan aprann 3 fason sa yo ou ka dekouvri si mennaj ou or mari w ap ba w manti, n ap mande w pou ou peze ti bouton notifikasyon an, abòne, like, comment, pataje, yon fason pou w ka jwenn plis videyo de nou. Ou menm tou, si yonn nan sa nou di an pèmèt ou konn dekouvri w lè mennaj ou or mari w ap ba w manti, fè nou part de sa, ekri nou. Bye bye mes amours, bye bye.